Resèt pou mari w pa fè pitit deyò. Jodi a medam m pral fè kè nou kontan paske m pote pou nou yon resèt ou ka fè pou mari w pou l pa ka fè pitit deyò avèk okenn lòt fi sou latè anwetan ke ou menm. Pandan ke w ap gade videyo sa, pa bliye abone avèk chanèl la ou pap regrèt, like, pataje, epi kite yon ti kòmantè pou nou, n ap reponn ou. Jodi a m pote yon resèt pou medam yo. Men sèlman atansyon, m pa voye pyès moun fè mechanste deyò a. Pa bliye karma egziste, karma reyèl. Tout sa w fè sou tè a w ap peye l kanmenm. Resèt sa m pral bay la, se pou fanm ki marye. Fanm mari w rele w pa w, chen mèt chen mètrès, mari w ap dòmi dèyè do w. Ou konnen ke nèg sa, ou gen pwojè avè l, ou vle rete avè l, ou vle makonnen avè l pou tout rès vi w. M pral ba w resèt ou menm ki gen mari w, ou marye avè l, ou gentan gen pitit avè l deja, ou vle bòne mari w pou l pa ka fè pitit deyò, anwetan ke ou menm, pran nòt, m pral ba w resèt pou sa. E si w se yon fanm deyò, ou se yon kliyan, nèg pa pou ou, se prete w prete nèg la pou fè de kou, ebyen zanmi m resèt sa pa pou ou, tanpri pa al fè l. Kòman ou pral fè resèt sa e ak kisa w pral fè l pou mari w pa ka al fè pitit deyò? Paske m konnen gen nèg la nan fwaye yo, y ap bay gwo dezòd. Mesye, m pa gen pwoblèm avè nou non, men nou konn bay gwo dezòd wi gen de lè, nou konn bay tèt fè mal wi. Alò medam, atansyon, m pa voye nou al fè mechanste. Raple m di nou karma egziste. Ou wè premye pitit ou fè avèk mari w lan? Premye pitit mari w genyen an. W ap pran kòd lonbrit pitit lan. Pitit, premye pitit ou gen avèk mari w lan. Tande byen wi, premye pitit ke mari w lan genyen an avè w lan. W ap pran kòd lonbrik lan. W ap bouyi l byen bouyi. W ap mete l nan manje mesye a pou l manje l. Èske n tande byen sa m di a? W ap pran kòd lonbrik pitit lan. W ap bouyi l. W ap mete l nan manje. W ap bay mari w manje l san l pa konnen. Ou ka mete l nan yon bon ti manje pou li. Konsa tou, si w pa vle, ou kapab mete l nan ji pou li. Ok? Nan bon ti ji de fwi, ou mete l nan ji pou li, l ap bwè l, mesye ap bwè l, li p ap konnen. Epi sa w tande a la. Mari w mèt al adwat, li mèt al agoch, li mèt al nan mitan, li mèt sote, li mèt ponpe, li mèt voye bwa devan, dèyè, sou kote, agoch. On peta p ap pati. Si w wè yo vin di w mari w gon pitit deyò aprè resèt sa, konnen mari w pran nan kout pitit. Paske l p ap ka fè pitit deyò. Ou bòde mari w, li pap ka fè pitit deyò. Ok zanmi m, sa se resèt kle li ye pa gen manti nan sa. Gen anpil moun ki fè l deja, yo jwenn bon jan rezilta. Al mande ansyen yo.